Kèt mesye, kot misye lage m la men? E bon non vye geto misye lage m men. M pa wè kote m fè pou m al lakay mwen non men. Kèt kot misye lage m la? Yo Rasta, sa w vin fè nan gèt la la menn? Sa w vin fè nan geto a la menn? On enkoni w ye vin nan geto a konsa la menn? Yo, nou pa pran enkoni nan geto sa non papa. Sa w vin fè la baz? Tout w ye? Non baz pa m, e pa toute m ye non baz pa m. Se on polis ki arete m, li pran m li vin lage m la wi baz pa m, e pa toute m ye non. Kisa menn, polis ki arete w li vin lage w la? Anben toute lapolis ou ye? E pou lapolis w ap travay? Di m non anvan m plen bèk ou a souflèt la. Di m non, pale non. Non baz, e pa toute lapolis m ye non baz. Se on polisye ki arete m li pran m li vin lage m la wi. Mwen di misye pou l al depoze m kote l te pran m nan, li pa vle li vin lage m la menn. Oh, gade misye ki dèyè pase sou mwen mesye. Yow, ou pa tande chak blòk gon jeneral? Chak blòk gon nèg k ap dirije l menn. Yo, blòk sa w vin la papa, e blòk ki pi danje nan peyi a wi vin la e frè. Yo, bon m di w yon bagay frè. Wè la, la nou pa pran tout pawòl anpil sa moun. Se paske mwen se yon astò wi, mwen wè w ka se yon bon orijinal ki fè m ap pale avè w. E, talè, bon la pa komisarya, la pa DG lapolis, pou yon polis arete w pou se la l vin lage w. Ki bagay sa banm la? E pa misye ap pase m nan may menn. Baz, m pap ba w manti non baz. Sa m di w la se laverite l ye baz, e pa manti m ap ba w non baz. Yow, wè la zanmi, kòmanse fè twòp pawòl anpil avè w la. M pral demare w on 50 la. Yow, di m kès ki voye w, di m kès ki voye w anvan m sèvi w yon dezyèm kalòt la, di m kès ki voye w. Yow, Bakalaw, poukisa w bay nèg la kou a menn? Yow, Bakalaw menn, nèg la e baz mwen li ye menn. Epa w tire kou sou misye menn, nèg la e baz mwen li ye w tire kou sou li menn. Oh, kòmandan menn, epa w di nèg la e baz ou li ye kòmandan. Ou konnen depi on enkoni parèt nan geto a, e pou n kraze l, depi l ap fè di kiyès ki voye l fò n kraze l, kounye a w di e baz ou. Yeah man, nèg la e baz mwen li ye menn, ou pa ka leve men sou piti a konsa non papa. Ou fin leve men sou piti a menn, tèlman m pa fout ou sèl kalòt tou papa. W ap fè dezòd menn. Ou pa menm rele menn, moun parèt nan geto a menn, ou pa menm rele menn, kounye a ou leve men sou nèg la menn. Ah, kòmandan, e pa fòt mwen non kòmandan. Se prensip baz la m ap aplike wi. E pa fòt mwen non kòmandan. Yow man, deplase, deplase. Fè m ba w la menn. Yow, ti rasta, sa w fè a m pa renmen l non apa. W ap vin jwenn mwen nan geto a menn ou pa rele m ou pa banm yon kòl menm pou di w ap vini menn. Mwen debake konsa menn. Yow, wè nèg sa yo papa, nèg sa yo pa jwe a moun non frè. Nèg sa yo depi yo pran moun e boule yo boule yo wi. Chans pou ou menn, m te gentan parèt la apa, anvan misye, m wè misye gentan sèvi w yon kalòt papa. Yow, nèg sa e boule l t ap boule w wi menn, nèg sa yo pa jwe non papa. E sa fè chèf la rele Babekyou menn. Depi l pran moun, li rache a manchèt epi l boule yo menn. Pa fè erè sa ankò tande papa. Yo, Tchou Bad menn, e pa fòt mwen non papa. Ou kwè se yon vye kòmandan ki arete m menn. Misye pran m li vin lage m nan geto a la menn. M pa menm konn kote misye pral mennen m nan. Misye pa t al mennen m nan komisarya menn pou l al li fin arete m menn. Kounye a misye, pou misye al depoze m kote pou l al depoze m nan menn, misye pran vin lage m nan geto a la wi menn. E lè m ouvè je m menn, lè misye mete m atè, lè m gade mwen nan geto a misye mete m wi menn. Yo, m tèlman sezi menn. Yo, ti rasta menn, ki bagay w ap di m la menn? Polisye pou li vin depoze w nan baz la la menn. Bon m di w bagay menn. Yo, ban m enfòmasyon sou polisye sa menn, ban m kote l rete, ban m adrès kote l ap travay. Yo, polisye sa menn, m ap ba l monnen pyès li menn. Ou tande m frè, ban m tout enfòmasyon sou misye nèt menn. Pa gen pwoblèm non Tchou Bad, n ap jere sa. M ap ba w tout enfòmasyon sou misye nèt. Tout kote misye ap travay, kote misye rete, m ap ba w enfòmasyon sou misye nèt. Paske fò misye peye m sa l fè m nan. Misye pran 1000 dola nan men m krib, Tchou Bad. Yo, ki 1000 dola misye pran sou ou a menn? E pa 1000 dola e ou te fè m al pran sou ti dam nan menn? An misye pran 1000 dola? Ou pa bezwen di anyen piti. Wè la, m pral jire misye. M pral bay misye monnen pyès li. Ou tande sa m di w lan frè? Wi baz mwen, m tande wi. Enben oke jwè, m pral mete w deyò nan geto a. Shit man, yo depi m on moun fre pase m nan zòn nan la man, m peye l wi man. M santi bon, m fre, m bèl gason, yo m pretansye, yeah man, m dyaspora, MK se fo dyaspora, dyaspora m ye ti manzè kwè e dyaspora m ye vre. E kijan w ye bèl timoun? E pa depi talè m ap rele w m pa ka jwenn ou. Genlè se fo nimewo w ban mwen. Fo nimewo? M pa ba w fo nimewo non mesye. Se bon nimewo ke m ba ou. O, ou si non sa w di an? Bon m ap eseye rele w m pa ka jwenn ou. Tout rele m rele w, mesaji vokal, mesaji vokal m pa janm ka jwenn ou. Ebyen kòmandan, m te ba w bon nimewo a wi. Genlè se ou k mal pran nimewo a. E pa fòt mwen, m te ba w bon nimewo a. Ok, ann kite sa cheri. Nimewo a e pa li ki enpòtan pou mwen. Tout sa ki enpòtan pou mwen la se ou menm. Ou plis enpòtan ke nimewo a. Ban m di w yon bagay cheri. M ta renmen fè yon ti sòti avè w jodi a la a. Nan moman sa la a. Ah, m pa kache di w, mwen pa gen tan pou le moman la non. M pral nan randevou ki trè presye la. M prese. M p ap ka sòti avè w jodi a, yon lòt lè. Ah bebe, sòti n ap fè a pa anpil tan non. N ap ret al nan BRH. Sa w panse? N ap ret al nan BRH, nou bwè ti byè nou, nou rilaks nou. Apre sa, nou poze nou. Sa w panse? BRH, e w ap pase m nan tenten? Ki lè li lè w ap pale m de BRH la? E 7 è di swa l ye la a, e w ap pale m de BRH? Lè sa w pa konn bank fèmen? Woo, Lady, ou twonpe w wi. Ou pa konn sa k BRH la? BRH se pa bank li vle di non. BRH la vle di Bar Restaurant Hotel. Yo t al mennen w yon ti BRH la pou nou enjoy nou. E sa m di w. Kisa ou pèmèt ou di m la? Pou w mennen m nan BRH? Gad jan mesye a frekan mesye. An, BRH ou wè e bar restaurant hotel li vle di? Swè sa m p ap fè yon pa non, m pral nan bagay ou ok. Paske m di w m gen randevou presye la, m p ap ka al avè w. Ou poko menm debouse w menm, ou poko menm depanse nan mwen ou bezwen mennen nan BRH. Sa w di m la? Yo di w ti sina m ye? E bwase m ap bwase? Ah ti cheri, poukisa w rive tout la? M pa rive nan tout pawòl sa yo non cheri. Just, m di w pou n al bwè ti byè nou, BRH mwen di w. E pa de kesyon pou m ta di w pou n al mennen w nan otèl non cheri, pa fè bagay konsa. Se BRH. Gen bar, gen restoran, gen otèl. So, e ou k ap chwazi cheri. Men m byen anvi fè yon ti foubi la pandan m ap pale avè w la. Ou ta vle ban m yon foubi? Sa k rele foubi an? Sa k rele konsa a? Ah ti cheri, pa pòz ou pa konnen sa k rele foubi an. Si m pa vle di w foubi, m ka di ban m yon vye kraze, ban m yon vye plip plip, ban m yon vye pliye. An, se sa w ap di m nan w ap pase pa tout wout sa yo, w ap pase pa tout langaj jagon sa yo. Si w wè sa, w p ap 612 non, paske ou poko ban m anyen, ou bezwen bagay sa yo, ou bezwen plip plip, ou bezwen he, ou bezwen vye kraze, tankou jan w di l lan, m pa konnen men menm. Ou poko ka nan bagay sa yo, paske ou poko ban m yon goud. Ok. Ah cheri, bon e kòb ou bezwen ou pa menm dim sa menm. Ah ou fòkè cheri. Bon, men, kenbe 1000 dola sa toujou. Wow, ben ok, mèsi kòmandan. Men m pap ka soti avè w jodi an non. M ap ba w randevou yon lòt lè paske jodi an m pap ka soti avè w. Jan m te di w lan, mwen gen randevou, m pap ka soti avè w jodi an. Enben ok, m ta swete w pa ban m manti. Mesye, pa m bay manzè tout 1000 dola nèt. Gad yon tenten mesye. M bay manzè tout 1000 dola nèt wi mesye. Mesye oo. Ah ti manzè pral vin la fòm aranje langaj mwen wi pou manzè ka wèm son bon dyaspora vre menn kijan m ta pale la fòm ta ranje langaj mwen an dyaspora pou manzè wèm son nèg ki sot lòt bò vre fòm pa lonjan tankou lè dyaspora fèt sot Nouyòk yo gon jan yo pale. Eh ban mwen ban mwen kijan m ta pale la ban mwen ban m eseye m wè. Misye pral kraze peyi a. Bonswa bèl bèbè kòman ye bèl bèbè ou te manje bèl bèbè e èske w byen bèl bèbè kyèt. M pa vin fè moun yo kouri la. Sa bon wi man yo lè sa m gen aksan anglè a man yo mwen sa panse m son nèg ki sot New York vre bon m pral bon sou ti manzè nèt. Ah jan mwen ye a la m genlè pran poto wi man epa manzè pa m vini man dat manzè mete m chita la manzè di m a on lè man map tann manzè manzè pa m vini man. Oh bebe dat map tann ou la ou pa janm vini cheri dat map tann ou la lè a gentan depase cheri ou pa janm vini ou konnen diaspora pa ka fè twòp tan deyò ou konnen ayiti gen kidnapin so m pa ka fè twòp tan deyò dat map tann ou la bebe. Babe, e pa anyen non cheri. Se malfwendeng ki tap mennen m nan wout lan la wi, ki tap pede nan mède m la ki fè m pran tout tan sa m pa vin jwenn ou an cheri. Pa fòt mwen non. Oh bebe ki nèg sa ka baw pwoblèm nan? Yow konnen nèg sa pa konnen m wi cheri. An l kwaze avèw nan lari lap baw pwoblèm. Ah bebe ou pa bezwen enkyete w cheri. Se yon moun fou. E pa bon moun tèt dwat li ye. Oh cheri, yo cheri, ou konnen se militè amerikèn mwen ye. So, mwen ta pral dèyè zam mwen lakay la la pou m al fizye nèg sa wi cheri. So, mwen pa vle nèg baw pwoblèm. Konnen se yon militè m ye mwen menm, so nou pa nan kaka ak ti vakabon. Sitou Ayiti gen pa bann bandi. Se yon militè amerikèn mwen ye. Mwen pa nan kaka avèk ti vakabon cheri. Ou konprann mwen? Bebe, an pasan kot machin ou? Ou genlè pa vin la machin. Genlè a pye ou vin la. Wi bebe, mwen vin nan machin cheri. M pa tap janm fè erè sa, son militè mwen ye. Ou konnen map vin nan yon peyi cheri, ou konnen map vin san machin cheri. E machin mwen gen an se machin ki twò espesyal li ye. Depi m fin monte l, m desann li m pakin li, apre sa m pran l, m plwaye l m fouye l nan pòch mwen. Nan machin nan, aktyèlman la machin mwen nan pòch mwen cheri. Oh waw! Mwen ta renmen wè machin sa bebe. Mwen poze w cheri, wap wè l. Paske e sou machin sa mwen pral depoze w cheri. M pap kite w al lakay ou a pye menm, mwen pral depoze w devan pòt lakay ou. Ok bebe. Bebe, fò montre m pale anglè wi. Kou kesyon map poze w. Kijan yo ka di mwen ta manje yon ti vyann kabrit an anglè? Oh, bebe, ti kesyon sa yon ti kesyon fasil li ye, cheri. Men kijan w ap di? W ap di konsa, that's why I sip my alcohol. I don't wanna got no problem no more. Oh, wow, baby, c'est formidable. Yeah, baby, trè fasil, cheri. Bebe, ou konnen mwen pa vin avèk kòb sou mwen. Mwen gen yon biyè 1000 dola ameriken lakay la, li tèlman gwo, mwen pa ka sòti avè l. Li gwosè yon pòt kay. Si m sòti avè l, vòlè ka pran l nan men m cheri. E men sa w ap fè. Si w gen kòb sou ou, w ap prete m kòb pou m al peye manje a nan restoran. Tande sa m di w la? W ap just prete m ti kòb pou m al peye manje a. Lè mwen avè w ankò cheri, m ap tou fè w kado yon biyè 1000 dola ameriken. Enben ok bebe, pa gen pwoblèm depi se ou. Ok cheri, m ap ba w kòb la. Ok bebe, tann mwen la wi, m pral peye manje a. M mèt tann mwen la wi. Yo baz, ban m 2 boutèy wonm menn. Ak kisa ankò misye? M pa pran anyen ankò non baz. Yo, sa fè m pa ka rete menn, yo rele m menn, yo di m gon ijans, ou konnen militè m ye, yo di m gon ijans nan baz, m pap ka rete. So, mwen kite kòb a nan men ti dam nan menn, ti dam ki avè m nan se li k ap peye w. Ok baz. Ah, bon m fon jan m lage pye m papa. Ti manzè genlè wè se m pral peye manje pou li. Ti manzè ta pri m mesye. Ah, m deja razè la, m tou pran 1000 dola sa la klè sou ti manzè. Fè 1000 dola sa klè. Ah, fò m gade byen wi si ti manzè pap gade m, paske m deja jete m la. Madam, se touche m vin touche nan men w la wi. Touche w vin touche nan men m? Kòman sa mesye? Bon yo peye w kounye a w di ou vin touche nan men m ankò. Se pa kèk bann vòlè nou ye nan restoran sa? Mezanmi, m ap rele anmwe pou nou. Genlè paske nou wè m a ti tèt dyaspora, nou genlè panse m gen lajan, nou bezwen vin touche nan men m 2 fwa. Sa w ap di konsa madam? Yo peye m deja. Pa gen moun ki pot kòb ban mwen. Dayè si yo te peye m, m pa t ap janm vin kote w la madam. Talè pou mwen si m pa wè dyaspora. Kot dyaspora fè la? Talè pou m gade m wè. Dyaspora? Ki dyaspora w ap pale la madam? E pa misye ki t avèk chemiz militè sou li an? Wi, li menm menm, li menm menm. Wè l peye w? Wè l peye w se ou k ap fè koken. O, madam ou te nan dòmi? Dat misye sa al fè wout li. Misye vin kote m li pran 2 boutèy wonm, li di se ou k ap peye manje a, ou k ap peye tout bagay. L al fè wout li, kounye a w di se li k ap peye.